Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen Maggie ap chèche tout zen pou l pote ba nou. Ebyen Julie avèk Dawonn, nou konnen ki te renmen. Ebyen moun sa yo arive kite kote ke Julie te fè yon tatou, li te make non Dawonn sou li. Li siprime l, li mete yon flè, mes amours. Bagay la melanje, zen sou zen, zen sou zen. Men foto kote Julie ap siprime tatou a sou li, li ajoute yon flè, men kote li te ekri non Dawonn nan. Kounye la Julie gen yon lòt mennaj, mes amours, men mennaj la, kote ke l fè yon foto avèk Julie, li tou kenbe zam ni nan men l, pou lòt nèg pa rive sou Julie, mes amours. Se konsa bagay la ye pou Julie avèk Dawonn. Sa vle di kounye la Julie pa rete sou Dawonn, li gen yon lòt moun, ebyen, li tou retire non Dawonn sou li. Ta sanble yo te konn fè jwèt kite, kouri di yo kite, men kounye la, gèlè se tout bon, mes amours. Se konsa bagay la ye, nenpòt sa k genyen, m ap pote pou nou. Maggie, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, fan yo adikte m, rele m metrèz epi m pale.